Bonjou tout moun, egzakteman nou twouve nou sou fwontyè lan, nan espas kote dominiken yo arive mete ponp yo pou kapab rale dlo a. E jodi a nou kapab wè kòman sa ye, masak li menm li anraje e ke dlo a vini avèk anpil fòs. Nòmalman n ap gade ponp dominiken yo kote yo enstale a, nan minit kote n ap pale la yo pa an fonksyon. Nou pa konnen sa k pase, kòm masak ebyen te vini avèk anpil fòs yè swa, èske se yon domaj ke yo resevwa? Nou pa konnen, men nan minit ke n ap pale la, ponp yo pa an fonksyon. Nou panse ke peyizan yo anba a ap jwenn kantite dlo kanmenm pou yo kapab sèvi awoze jaden yo. Masak ki yon ti jan fache, masak yon ti jan boude. Jan n ap gade ponp yo la, yo pa an mach pou maten an la, pou maten mèkredi 17 avril 2024 la. Sou rivyè Masak la, pou ke nou kapab montre w kòman ke, ebyen, sitiyasyon an li menm li ap dejenere, kòman ke tansyon an li menm li ye sou fwontyè la. Alò, jan n ap gade dlo a la k ap desann, e dlo ap desann, e se trè byen. Nou pral fè yon ti kout pye nan kanal la pou n montre w kòman sa ye. La ou sou Kilti Lakay 509, chanèl enfòmasyon, e nou plase tèt nou kòm zye w avèk zòrèy ou nenpòt kote enfòmasyon an ye, e nou pral chèche l mennen ba yo dirèkteman sou kanal irigasyon Rivyè Masak lan. N ap gade dlo a k ap pase san pwoblèm la, e pa gen anpèchman ditou, e kòm e nou sot montre w kòman sa te ye, e kote dominiken yo e nòmalman te mete nenpòt 2 ponp sou tèt dlo a pou ke kanal la li menm li pa resevwa dlo. Ebyen, e jodi a nou wè se vrèman diferan, dlo a k ap koule san pwoblèm la, e dlo a monte sèy lan, e lòt espas ki pa t kapab resevwa dlo a, e jwenn dlo, e dirèkteman k ap desann, e kanal la li menm li resevwa kantite dlo e li kapab resevwa. Alò, zanmi m, e pa bliye, e si w se yon nouvo sou chanèl lan, e kite yon abòne pou pèmèt ke a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab resevwa yon notifikasyon. E kite yon like e pou montre nou ke travay n ap fè a e enpòtan pou ou. E pataje pou kapab fè e travay sa rive pi lwen. Non pa nou se Joseph Johnson, nou la pou n kapab enfòme w nenpòt e kòman sa ye, e nenpòt kòman ebyen tansyon an li menm li ye. Kisa l gen?